Alo. Wi, alo. Wi, wi. Wi, ou tande m, ou tande m? M tande w, wi. Ou tande m? Wi. Wi, bon, mwen konn misye byen. Misye se nèg, li fè pati gang Lasalin, Ti Junior. Non, èske se pa voye monte, kòman w fè di w, kòman w fè konn sa? Non, pa voye monte, m pral ba w tout detay yo. Detay yo, premye detay yo. Ok. Se ke, nan Lasalin nan, gen 2 gwoup. Gen Bwadòm, gen Lasalin. Misye se gang Ti Junior. Te gen yon premye gwoup nan Bwadòm, Ti Junior te pouse. Kounye a Ti Junior te vin pran tout espas la nèt. Tout nèg Bwadòm yo te ale. Men misye te timoun. Kounye a la, yo fin repouse premye gwoup Bwadòm nan. Kounye a Ti Junior vin pran tout espas la nèt. Avèk tout timoun sa yo rete pou Ti Junior. Misye se yon asasen on ne peut plus. Wè misye, misye opere nan mache an, e se si ke l touye moun deja. Li rele Ti Kendy. E gen dot ansanm avè l tou. E li dèyè do dezyèm chèf Ti Junior a. E misye touye anpil biznisman tou. E daprè sa ke mwen konnen, yo fè m konnen misye menm touye, e te gen yon biznisman. W ap wè, lè w ap vini anfas APN nan kote bagay klowòks lan, se mana te pete an, w ap wè yon biznis ki make Polinis Depo. E misye te antre anndan an, ki fè yo pran biznisman sa, ke yo al touye, yo boule l. Menm kò a yo pa jwenn. Non, ou genlè bon. Non, ou genlè bon. Pase m jwenn yon mesaj ki di ke efektivman misye se gang Kwabosal. M konn misye trè byen, l te konn ban anpil presyon tou lè m te anba lavil la nan zòn 2017. Misye te fè patisipe tou nan masak Lasalin. Genlè ou gen ti bagay nan men w wi. E sa m konnen de li? M konnen misye yon asasen on ne peut plus. Oh, enben. Pa gen pwoblèm non. Enben ok. Mèsi wi, mèsi anpil. Mèsi anpil wi. Gen 3 bagay ki pa jwe an favè misye. 1, telefòn nan. Misye pa vle bay kòd telefòn nan. 2, m di w misye gon volim kòb li pote l pa ka jistifye lajan an. 3, tout kò misye se mak. Chak twou yo, chak kote yo wè nan kò misye, l di se yon kout sizo l te pran. Yon kout sizo. Sizo sa genlè pat fasil papa. M jwenn anviwon 10 temwanyaj ki pa jwe an favè misye. Tankou zanmi tap pale la, wè, misye se yon nèg ki te anba lavil lan, ki temwanye ke li te konn misye, se yon nèg ki fè pati gang Ti Junior a. Se youn nan nèg ki trè pwisan anba lavil, daprè sa zanmi an di. M jwenn omwen 9 a 10 mesaj ki prèske ale nan menm sans lan sou WhatsApp pandan m ap pale la. Bon, antouka, komisè a kontinye mennen ti ankèt li, men m di w ke premye eleman enfòmasyon ta sanble ke enfòmasyon sa yo, yo ta ale nan sans ke misye pa fin bon moun. Misye pa fin bon moun. E gen 3 bagay ki pa jwe an favè misye. Pi gwo bagay la, 1, misye pa vle bay kòd telefòn nan. 2, yo jwenn yon volim kòb sou misye, li pa ka jistifye l. 3, lè yo leve mayo misye, tout kò misye se mak. Misye, vant misye, m ap gade genlè misye te fè yon gwo operasyon. Gon gwo mak nan vant misye. Misye chak kote yo manyen misye, misye di ke misye di ke se yon kout sizo l te pran. Bagay yo difisil wi. Non m pa prezèman ankò non, gon nèg la ki ensiste. Alo? Alo? Alo, alo? Oh non, alo? Non, misye pa ka pase. Alo? Non, misye pa ka pase, men ou kan kite sa. Antouka, sof ke temwayaj yo pa tèlman jwe an favè misye. E m ap gad telefòn mwen la, non, yo pa tèlman jwe an favè misye ditou, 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 ditou. Gon menm ki di m ke misye se yon nèg ki ta menm patisipe nan masak ki te fèt Lasalin nan, daprè sa yon mesaj di. Bon, antouka, m pa konnen, m pa, m pa. Pandan misye ap kite Pòtoprens, li prale Jeremi, men madanm misye, gon nèg ki te di, gon nèg ki te fè yon kòmantè, ki di èske, gade nèg ki gen fanm, bon sa nèg la pa gen anyen, men ou konnen nèg sa yo tou, sa di, nèg la gen ti bagay nan men l. Wè fi a, ou gen dwa di, a kot bèl fanm nan? Of course se yon bèl fanm li ye. Se nòmal l anba presyon solèy li jan w wè l li blaze. Men fi sa si l makiye jan anpil medam yo fè l la, l ap vale tèren. Se yon bèl fanm li ye. Nou konprann? Sa a di ke pa kouri jije moun yo konsa men se mennaj misye oubyen madanm misye. Muscadin gen enfòmasyon ke misye ap travèse vil li a. Paske daprè komisè Muscadin, vil pa l la nèg pa ka travèse l konsa. Depi w se yon move je pa tante travèse vil kote Muscadin ap dirije a. Komisè Muscadin genyen enfòmasyon sou misye depi lè l kite Pòtoprens, se Jeremi l ta prale. Ekoute lasosyete. Enben sa k rive sè ke Muscadin swiv enfòmasyon ke l te genyen yo, ta sanble te gon lòt nèg ki son Louis-Jean Beaujeu li menm ki pa t men vid. Bon, pa poze m kesyon, ann rete sou misye li menm. Paske ou konn Muscadin, depi nèg la gen bagay nan men l, Muscadin p ap dòmi avè l li menm. Men misye, yo pa t jwenn zam sou li. Men yo te gen enfòmasyon sou misye. Komisè Muscadin arete misye ak tout madanm ni. Dam ou wè k avè l lan la. Misye rele Kendy Delon. Men sa k pral gate bagay la. Paske se pa paske w rete nan yon zòn ki vle di ke ou se chèf gang, ou se bandi. Paske chaje malere malerèz ki rete nan yon seri de katye kote gang ap banbile, ap taye banda. Ekoute lasosyete. Lè komisè arete misye, li kòmanse poze l kesyon. Misye di li abite Wonavil. Selon enfòmasyon komisè Muscadin gen de misye, misye ta, tande wi, misye ta youn nan bandi k ap opere sou Lasalin, an patikilye blòk Mache Ipolit. E sa t fè m di m ta renmen ouvri liy nan talè pou m pran omwen 10 apèl, si yon moun, bon yo gen dwa pè di sa men paske misye li ankò nan men komisè Muscadin. Si pa egzanp nèg la gen dwa se yon inosan ke w konnen li pa nan anyen oubyen si w konnen yon bagay tou depi w ap viv Ayiti nan yon zòn ou konnen yon bagay de misye, jis ou pa bezwen bay non w, depi w pa bay manti, jis di kisa w konnen de misye. Paske misye ankò nan men Muscadin. Sepandan, enfòmasyon ke komisè Muscadin genyen, misye se youn nan nèg ki ta ap opere sou Lasalin. Misye se youn nan nèg ki ta gen kontwòl blòk mache Ipolit, selon enfòmasyon ke l genyen. Gen yon lòt enfòmasyon ki pataje, misye gen lòt pwòch li yo touye deja nan vòlò. Sa a se ankò enfòmasyon ki pataje. Mentnan, lè komisè Muscadin kenbe misye, telefòn n ap gade la, gade telefòn nan pou wè, m pa wè ki mak li byen, m pa wè ki mak li, men se yon telefòn, men telefòn nan nan men misye, telefòn nan gen kòd sou li. Komisè Muscadin mande misye pou l ouvri telefòn nan. Misye sèmante l p ap bay kòd telefòn nan. Eldom Baudon, tande byen wi. Tande! Misye sèmante l p ap bay kòd telefòn nan. A bon, si w on nèg devan Muscadin, li pa ebranle, li pa tranble, li di l p ap bay kòd on telefòn, konesan Muscadin, sa di nèg sa s on nèg ki gen kan gason nan gason li. Eben, jiskaprezan, depi yè misye anba kòd, misye di ke li pap bay kòd telefòn sa nap gade sou biwo a la. Ou wè misye dan l ap griyen. Men lè m fèk gade, gade videyo a pou wè. M gade 2 bagay nan videyo a. M gade misye ki parèt dan e misye fè m sonje yon nèg ki rele Delès, Bout Blak, ki t ap kòmande nan Fontamara. Atitid misye genyen la, se menm atitid sa Bout Blak genyen. Tande wi, se menm atitid sa Bout Blak genyen. Misye nan men lapolis, se dan l l ap griyen. E misye, m sonje misye tiye yon enspektè polis. Lè yo arete misye, Misye di chèf la, si misye te devan m nan lari m t ap tiye l ankò chèf la. Bagay yo anpil wi. Sa di, lè m ap gade misye, li bon menm atitid Bout Blak te genyen Fontamara lè l t ap kòmande. Kounye a ki nan baz 5 segond, li te nan Kwadèboukè l t ap frape. Misye fè deblozay, li pran yon seri de zam nan men nèg Site Doudoun, epi l lage kò l nan baz Izo 5 segond. Nan goumen avèk Ti Bwa l te pran bal, li pran swen anndan vilaj lan, jiskaprezan l nan vilaj. Bout Blak. Misye bonm atitid sa nan konpòteman l. Men gon lòt bagay ki atire atansyon m, gade byen nan imaj lan, se dam nan, ekspresyon vizaj dam nan atire atansyon m tou. Se tankou dam nan di nan lespri l, a yo pran nou cheri. A cheri yo pran n.